ti tèt tchotcho a m wè konbyen kòb li ye. Oh, konsa gon timoun mawozo? Oh. Ki bò l leve? Kote l soti? E la. Ou lè li pase mwen menm, lajan mwen, m pa gon fo ni non. M pran tan m pral ba la moun sa yo. Ey, gad valè ti tchotcho m gen. Se bout. Ey! Pral kot Kira la, m pral byen pase. Se pou sa nou pa gen anyen ankò. Chita la, chita la, vin chita la, Mari. Vin la. Non, ban m chita kot papi pita. Sa m vin aje pou nou. Anfòm wi papi, e pou ou? Trè byen. Ou wè Mari fè kòlè? Bon, m panse l ap vin, li p ap fè dezòd. Li p ap fè dezòd. Kòman moman te ye pou ou papi? Bon, tout bagay trè byen ak Jezi pitit fi. Ok. Tout bagay trè byen. Ok. M panse nou manje, nou dòmi. Wi, m fè sa papi, e ou menm? Ou manje? Mwen fè sa, mwen manje. E sof ke nou te manke m anpil. E mwen pa ka viv san nou tou. Nou konn sa papi. M pa konn si mari w konn sa, men mwen menm m konn sa. Ok, e m renmen nou anpil. M ta swete, dakò, m ta swete nou konprann mwen. E jodi a mwen santi m kontan anpil. E mwen santi m ke mwen gen yon jwa e sou kè mwen k ap debòde, lefè ke mwen chita avèk de pitit fi mwen. Kòman Aïcha kite m mesye ooh. Pat janm panse sa nan. Ya mesye m al nan ba men bon manzè pouse yon lòt nèg men. Se lò gason vre mesye gen de bagay wap sibi men. Yow. Nan m poze m pou kont mwen yon ti grenn bagay. Se pa nan kaf m ale, kaka voye. E m gon patnè, patnè m nan soufri m ap soufri. Sa k pi mal la. E se yon okazyon tou m ap tou pwofite pou m fè ti pale avèk nou. E m panse nou gran, e gen kèk bagay nou an mezi pou nou konprann yo. E m ap tou pwofite okazyon sa a pou m esplike nou kòman separasyon e manman nou avè m, kòman li te vin arive fèt. Bon, lè m te rankontre manman nou, e m t ap pale avèk li, e ke paran l te vin aprann ke m t ap kontize l. Lè paran l vin aprann ke m ap kontize l, yo pa t vle m pou li. Yo di, e m p ap antre nan fanmi an. E pliske yo pa t asèpte m pou li, e yo kòmanse bay pwoblèm. Men pliske m panse nou te gentan renmen, e li te gentan ansent tou. Li te gentan ansent tou lè sa, e y ap bay pwoblèm nan. Bonswa pitit fi. Kòman ou ye? Trè byen. Ah, e sa fè m pase devan m pa wè w la, se li te di m pase dèyè a, m wè w chita la konsa. Kot DS? Pran telefòn DS la, vin chita deyò avè l, men piga m tande pale anpil, piga. Yo. DS. Men tout pwoblèm e ke paran manman w t ap bay, e li menm li te asèpte pou l te viv avèk mwen, paske li te di e se li menm e ki konn ki chwa, se li menm ki konn ki tip de moun l ap chwazi, se pa paran k ap fè pou li. E sa k fè, malgre tout pwoblèm, tout difikilte nou te jwenn, e de la pa de paran l, nou te toujou e dakò met tèt nou ansanm pou nou te kontinye. E jiskaske li vin arive ansent Mao. Men finalman, e paran l vin antre twò fon nan relasyon an. E yo la y ap travay, mwen pa janm konn anyen. Yo menm gentan planifye e tout bagay pou li, e pou l deplase, pou l kite Ayiti. Yo tèlman byen aranje yo, yo byen trase plan, manman w arive pati. Malgre l pa t gen volonte, men li arive pati, li kite nou nan men l. Mesye sa reziye nou. Gade tè mesye sa Aïcha fèt nan pa dous menm non menn. Li konn ap di yo bingo m renmen w, m renmen w bingo. Epi kounya mesye m gade m gèt menn, m vi manzè nan ba a menn. On lòt nèg menn. Mesye pa pat mesye m tap konsa m tap fè manzè m tap manje l anndan an menn. Kanmenm li bon toujou menn. Kòmanse alèz. Lòt ti fanm bezwen la kounya la m tap fè menn. Ti fanm pa ka fè m ap kriye menn. Men gon kote manzè gen rezon wi. Paske m pa ta fanm menn. Tout sa m bezwen manzè kap ban mwen. Kounya m konn sa m ap fè kounya. M chache jere may mwen, fòk m chache yon bagay m fè menn, pou m met kòb nan pòch mwen. Paske yon lòt ledi pap dakò vin avè m pou m pa gen anyen nan pòch mwen non. Menm ke bagay yo di se vre men se nou pou jere may nou. Si dèyè sa travay m ka travay tou. Pa gen anyen nan sa non. M pale avèk Mika li kouri men sal gen DS! DS! Tètin manmi! M panse w pa la. Ah, te gentan sot travay manmi. Bonswa manmi. Kòman ou ye? M vini m wè Micaela ki te nan kay la pou kont li manmi. M mande l pou ou, li di m w al nan lari a w al chèche yon bagay. M pran chèz m chita manmi. Aprè sa manmi, kòman moman ou te soti a te ye pou mwen? Mwen menm pitit gason m ou konnen, depi n antre, depi n soti nou antre tout bagay anfòm. E se sa manmi, m vrèman kontan e lari a vrèman danjere. Yo menm arive fè bagay mistik pou l abandone nou. E reyèlman vre, se sa ki fèt, li abandone. Sa vle di grann mwen avèk granpapa m ki fè sa? Yes, grann ou avèk granpapa w ki fè sa. Men depi lè manman w kite isi, e li abandone nou, mwen m pa janm tande l. Se mwen menm ki gason, se mwen menm ki fi. E m fè tout sa k depann de mwen pou m travay, pou m fè edikasyon nou. Wi, ou fè sa. Ou fè sa, papi. Ou fè anpil sakrifis. M fè tout sa k depann de mwen. Se sa k fè m toujou pale ak Mao. Vwala, m fè tout sa k depann de mwen pou m ba nou sa nou gen bezwen. E m panse lè manman nou te deplase, nou pa t ko gwo timoun. Se mwen menm. Tout lajounen n ap kriye. Leswa, se mwen menm. Dèfwa se sou mwen e nou dòmi. Bon, wè jis kounye, papi. Depi nou pa wè w, nou pa alèz. Nou pa alèz paske m renmen nou anpil e m kwè nou renmen m anpil tou. M renmen w anpil, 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 papi. Alo patnè. Sa k mande patnè la? Ou wè etone. De ki patnè w pale la? Ou pa konnen DS la? DS? Sa k DS la? Kòman sa k DS la? Ki etè DS? Ou pa konprann sa w di m nan etè DS? Ou pa konn kiyès ki DS la? Non, m pa konnen sa non. DS ou pa konnen an? Ok, lè m al tande. Avanse la, avanse la, solèy. Poukisa pou m oblije? Non, ou wè m pa ka pran solèy. Bon, w ap pale m de DS. Se DS ki nwa, but ou gen dwa, ou gen dwa minimize DS avanse m se yon blan. Avanse la. M pa ka pran solèy. E pa w di m ki DS, ki etè DS? Ou bliye DS? Si m bliye DS. Wi. Repran pou ankò, èske w bliye DS? Waw, manmi, on dirè de jou an jou mwen ap vin pi bèl wi. Gras Bondye pitit gason. Kè, m panse si papa m te la, kote madanm li, li t ap kontan anpil wi. Li t ap renmen boul sik sa wi. Antouka, Bondye konnen tout bagay. Ya, manmi, e Mika di m konsa ou te soti lontan. Sa k pase menm? Sa n ap fè la? Ba m t al rete deyò a. Ok, ok. M vin la menm, m mande l la, li di m ou soti. Kounye a la mwen tou di kòm manmi m pa la, m te bezwen fè yon ti pale yon bagay ansanm avèk ou tou. Epi mwen tou di, kòm ou pa la, bon m ap fè yon ti repoze. M te kouche, m ap dòmi e pandan mwen nan somèy, epi m tande ou rele m nan. Kounye a la, m tou di ban m vin jwenn ou. E sa k fè nan laj nou rive la, m panse nou ase gran. E pliske mwen esplike nou kòman separasyon manman nou e avèk mwen te fèt, e m panse nou ase gran kounye a pou nou konprann. Nou menm lè nou chwazi fè yon chwa, pou nou konnen ki tip de moun pou nou chwazi. E m konnen nan tan n ap viv la, nan syèk ke n ap viv la, e gen anpil jèn gason, lè yo vini, yo vini avèk bèl pawòl se vre, pou yo sedwi nou. Yo gen pawòl la. Dèfwa, bon, gen pawòl yo itilize, m pa konn si se sou entènèt y al download li, pou yo ka pran tèt nou. Men nou bezwen konnen ki tip de chwa n ap fè. E pa presipite nan anyen. Dabò, nou dwe reflechi. Tande wi, Mayou. Nou dwe reflechi. Tande tout sa Fatima ap di. E m ta swete w tande byen, Mayou. Nou dwe reflechi. Paske m panse, ou menm ou pi piti e ou a laj pou li toujou. Ou ka tande sèlman yon je t'aime sèlman w fou. Tankou, m pa ka konprann bagay sa. Sa vle di, m sot kwaze a swadizan deyès lan anlè a, l ap chante, l ap di m yon pakèt bagay. E m kwaze yon lòt ti mawozo tankou ou menm ou vin pou mwen tou. Kòman m vin pou ou a? M ap vin pale w de deyès, tankou deyès m konnen w te renmen avè l. W ap pale m de deyès m te renmen avè l, ki dwa w, deyès ki voye w oubyen? Men, an reyalite nou menm fi, nou gen kè. Nou gen anpil odas wi. Ou pa konn de sa w ap pale a la. Jan deyès konn ap pale m de ou, deyès ap di konsa, men kòman m te konn ap viv ak Chrismy, jan l apresye m, yon seri de bagay. Ou pa konn non m tou? Oh, madan patnè m ye, m pa konn non w. Madan patnè? Wi. Oparavan. Kòman oparavan? Mwen jiska prezan m toujou konn madan patnè m wi. Ooh gade pwoblèm. Kounye a la mennaj mwen rele m pral kote l chak sa t wè nou oblije wi kot deyès sèt deyès la mennaj mwen. An reyalite men kòman nou ye konsa nou menm? Zanmi m, abòne avèk chanèl la e pa bliye peze bouton notifikasyon an pou kapab swiv rès mini seri sa. E si tout fwa pati sa rive sou ou, kite yon kòmantè, like e pataje l avèk fanmi w, zanmi w yo. Let's go!